la. Salut, salut tout le monde. Ankò yon fwa, nou di nou tout mèsi ki t ap gade. E nou di Tizo mèsi ki pran ti tan pou l te fè entèvyou sa avèk nou. Ebyen, nou vle di w kiyès ki te rann misyon d'exploration sa posib. Tou dabò, nou genyen NAPS. NAPS osi, se National Association for the Prevention of Starvation. Nou di nou mèsi, gran mèsi, ki te koz nou vrèman apwovizyone kit alimantè sa yo pou frè sè nou yo. E w wè bèl mayo sa nou genyen la, si w ta bezwen gen yonn konsa tou, men li se HT 1804, HT 1804.com. Ebyen, lè konsa, nou ap kapab fè plis toujou pou frè sè nou yo nan Wanament, ann Ayiti an jeneral, paske sa nou ap fè l depi 25 an. E nou pale w de 10 kòmandman, de Bondye, eksetera. Ebyen, zanmi m, n ap ba ou sa. Men ni, se 666 antikris.info. Gen liv gratis, an anglè, an fransè, an panyòl, pou ke w kapab konnen kòman mond lan te kòmanse e nan fen sa a, kòman l pral fini, pou w pa pran mak bèt lan. Ayisyen nou entèlijan. Fèt atansyon. Tout bagay k ap mande pou skane sesi, skane sela, yon pakèt lòt bagay, fèt atansyon. Se pa menm ki mak bèt lan non. Men fèt atansyon. Ale sou 6 666 antikris.info pou tout lòt enfòmasyon zanmi pa m e w ap bezwen konnen, ebyen nou pral di w ankò plis. E si w ta bezwen sipòte, se 561 631 27 90, se Zelle nou e osi WhatsApp nou. N ap kapab fè plis toujou paske kòm nou di w depi 25 an, avan 98, n ap fè travay sa e nou renmen l. Zanmi n, n ap ba w plis enfòmasyon toujou. Deja, nou di w mèsi dèske w t ap gade e ankò yon fwa nou ba w randevou a yon lòt lè. Ankò pou Zelle e telefòn pa nou 561 631 27 90. Mèsi bokou, se te yon plezi. Bondye beni w. A yon lòt videyo ankò, paske Ayiti se chan batay nou, n ap toujou la. Bondye beni w. Mèsi bokou.